Mwen m plis panse ke se yon rèv m t ap fè. De kisa ou vle pale? Ban m reflechi byen. Pou mwen, èske se pa rèv m t ap fè? Gen nan rèv la m te wè w avèk menm rad sa k sou ou a. Men kisa m fè w, Max? Ban m di w yon bagay byen. Èske ou pa t ap fè anyen ditou? Ou te nan laptop, pa vre? Wi. Gyèt! Max! Aksyon. Ou te nan laptop pa vre? Wi. Non! Maxime pa t ap fè anyen. Se yon email m t ap voye ba yon moun. Poukisa ou pa jis bay verite a? Men ki verite l ye la? Mwen wè avèk de zye m! Te gon patnè ki chita la a. Epi ou la wap banm manti ou te nan laptop pa vre ou te avèk yon laptop. Bernard? Wi Bernard. Ou te antre la? Bernard se yon ex mwen, yon moun ta mande m esplikasyon m tap ba ou l. Gad yon ex. Ou mèt kwè m. Sa son ex pa vre? Sa son ex. Bernard se ex mwen. Ex kisa? Se mande l vin mande m tounen mwen di l mwen gen yon moun nan vi m. Je te jure Maxime m pa ba w manti. Ah. Bèna vin la, li vin mande w, ou di l ou gen yon moun nan vi w, bon m te wè tap bo. Non! Bon m wap. Non Maxime, non! Oh shit, bon m wap bo. Non! Bon dayè sa w gen wap vin fè jalouzi a, pa fout sex friend mwen ye! Se sa w di? Wi, wi, sex friend mwen ye! Poukisa w vin fè jalouzi a? Non, non m pa di w ale. Lage m osi. Non, non! Lage m! Non, non Maxime, non! Maxime! Oh shit sa m fè la m pat dwe dil sa M gentan renmen nèg lan wi Maxime! Koupe. Ak sa e bagay serye k la, ou konprann aktris la malad, li sou plato l ap manje l, hap hap, wach wach.